Ayiti Kanpe, nòt pou laprès nan Cassagnol Hotel. Ayiti Kanpe ap salye tout Ayisyen an jeneral, Ayisyen k ap viv ann Ayiti kou lòt bò dlo, espesyalman laprès pale, ekri ak televize. Ayiti Kanpe, ki se yon mouvman ki konpoze de plizyè platfòm òganizasyon sosyal ki nan 4 kwen peyi a. Lè nou konsidere Akò 6 avril 2016 la, ki te ekri siyen avèk 3 prezidan nou yo. Lè nou konsidere Prezidan Privè se youn nan moun ki te ekri akò a, siyen akò a e ki benefisye akò a. Lè nou konsidere Prezidan Privè se premye moun ki ponyade akò a nan chwazi yon premye minis andeyò de akò a, an grenn 5 sou baz ti zanmi. Lè nou konsidere se palemantè yo ki chwazi Prezidan Privè e jodi an li pran yo pou twal pye lakay li. Lè nou konsidere Prezidan Privè ap fè dilatwa pou li fè tan pase pou 90 jou a 120 jou yo pa respekte. Ayiti Kanpe ap denonse konplo k ap fèt pou yo mete deyò Jovenel Moïse nan kous elektoral lan. Ayiti Kanpe ap denonse konplo k ap fèt pou yo asasinen palemantè nou yo, espesyalman senatè Latibonit lan, Youri Latortue, ak depite Dèlma a, Gary Bodeau. Ayiti Kanpe ap mande prezidan pwovizwa a, Privè, pou li resezi l, pou li tounen nan akò 6 fevriye a ki ba li misyon pou li òganize dezyèm tou eleksyon prezidansyèl yo, rès palemantè yo ak kolektivite teritoryal yo. Ayiti Kanpe p ap negosye yon jou anplis apre 120 jou an, mobilizasyon, manch long, eleksyon ou non demisyon. Eleksyon ou demisyon. Mèsi.